What's up guys, it's your girl Kita and I'm back in another video guys. So I'm back in another video guys. So you know what time is it guys. So you know what time is it guys. So you know what's going on right now. You know, I'm just pral fè yon, like, yon challenge. Today I'm gonna do my challenge, like I'm gonna be pregnant, like I'm gonna be pregnant for 24 hours guys. So I'm pral just pregnant for 24 hours guys. So I'm gonna see how like people feel like when they're pregnant, you know. Just stay tuned. I'm back guys. So m te di nou m pral pregnant for 24 hours guys. So you know, Team G. So like, oh my gosh. Oh damn. Oh, m fè yon kouche. Oh. Oh. Oh, damn, baby. My baby, I'm going too big now. Oh, oh. Oh, damn. So, se konsa lè moun ansent yo santi yo? That's the way they feel like. E konsa yo santi yo? Oh my gosh. M pa ka tann pou m met bagay sa atè. Ooh, gade l ap sote. Ou wè l ap sote? Baby ap sote, wi. M pral fè yon danse. M pral montre nou lè moun ansent kòman yo danse. Hold on guys. I'm gonna show you guys. Anmwey. W ap pran bagay atè, kisa w fè? Yo pa ta sipoze pran bagay atè tou. Lè moun ansent, ou pa ta sipoze pran anyen atè paske ou vrèman danjere, you know. Paske bagay sa vrèman danjere, man. Oh, damn. Ooh. Ooh. Konsa yo mache, like, si yo mache nòmal oubyen yo mache konsa. Mwen touye bebe a. Bebe sa t ap tou mouri, guys. So, bebe sa t ap tou mouri, like. So, mwen ansent pou 4 è, pou 24 è tan, guys. So, aprè 24 è tan, so m pral akouche. M pral akouche bebe a. Ooh. Oh my gosh. Bebe sa renmen, an. Go baby, go baby. Eh, lè moun ansent, konsa yo danse. Eh, wa. Eh, eh, eh. So guys, so thank you guys for watching my video. So m pa ansent pou, m just ansent pou 24 hours guys. So sa p ap janm fèt, you know. Bebe a pase nan kou m. So thank you guys for watching my video guys. Thank you guys for your support. Thank you. Gracias amigos. Thank you guys. Thank you. Thank you so much guys. Toujou sipòte m, toujou subscribe channel mwen an, you know, Team G. M ap toujou pote video pou nou guys. So, and then m ap pote prank pou nou tou. M ap pote yon pakèt video pou nou. So nou pa regrèt subscribe nan, paske m ap pote anpil video pou nou. Mèsi pou tout moun ki abòne channel mwen an. Thank you. Mèsi anpil pou tout nou abòne avèk channel mwen an. So thank you guys. Thank you so much for your support. Paske toujou ap gade video m nan. And then, yon challenge li te just ye, m pa ansent vre, ok? M pa ansent vre. Yon challenge li just ye, mwen just fè yon challenge. And then, m salye tout moun sou challenge sa, si w vle fè l ou ka fè l. And then, ou ansent pou 24 hours. You pregnant for 24 hours, so, you see, I'm not pregnant for real. Thank you guys.